Mèt Jean Claude Mondésir, ou se majistra vil Kap-Ayisyen, ki pozisyon w sou sa k ap pase Chadao? Maxime Roger, mèsi ke ou deplase pou nou fè entèvyou sa. Et je vous dis encore merci. Monchè, m pa konnen anyen nan sa ki te pase e ni k ap pase nan Chada. Dayè, tout moun konnen ke m te fè 2 semèn kouche malad, m pa t resevwa pèsonn, m pa t fè okenn reyinyon apwopo de anyen. Se tande m tande, se di yo di m. E ke nan sa k pase nan Chada, si yo te wè yon manm de la mairie ladan, ou yon majistra ladan, se pa lameri ki ladan, paske mwen, m pa te bay okenn lòd, ni m pa te di il faut que. Donk, m ap repete nou ke nou pou ryen nan sa ki pase nan Chada, jamè, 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 m pa janmen konnen anyen. M te tyen pou m di nou sa, e se trè enpòtan, paske Mèt Monde toujou rete Mèt Monde. Mèsi, Maxime.